Oh, alelouya, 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 alelouya. Mèsi, Senyè. Maten an, mes bien-aimés, se Sè Ninit ki retounen ankò. Notre Dieu, notre bon Père céleste en Jésus. Dieu d'amour, Dieu de miséricorde. Di w mèsi, Senyè, pou gras ou, pou byenfè ou yo. Mèsi pou pwoteksyon ou, Senyè. Alelouya. Maten an, nou remèt devan w, Senyè, les déportés. Pitit ou yo, Senyè, ki pa gen kote pou yo repoze lespri yo. Nou vin mande w, Senyè, sekou, paske se ou menm, Senyè, ou konnen kisa depòte, ou konnen kisa lè y ap pran moun, retire nan yon peyi, mete nan yon lòt peyi. Men se ou menm ki an kontwòl, Senyè. O maten an, Senyè, mande w, tanpri, mete lapè, Senyè, espesyalman nan les Haïtiens, pitit, zanmi, fanmi nou yo, Senyè, ki pa genyen jan pou yo viv ankò, yo o dezespwa, Senyè, yo pa gen papye nan men yo, yo ap kouri monte, kouri desann. Mwen konnen ou kapab. Ou kapab, Senyè. Pa gen anyen ki enposib avè w. Pa gen anyen ou pa ka fè. Pa gen anyen, Senyè. O, advèsè a toujou kanpe pou l lage pwoblèm nan mitan, pou l fè moun, pou l fè nou pa genyen kontwòl Sentespri a. Maten an, Senyè, m mande w plante, souple, Papa. Alelouya. Bon Sentespri w nan lavi nou. Mete Sentespri w, Senyè, alelouya, nan lavi chak pitit, pitit fi w yo, chak sa yo ki pèdi espwa, chak sa yo ki dekouraje, ki pa konnen ki sa pou yo fè a lavi. Mande w tanpri, Senyè, ba yo yon kontwòl pou nou, kouvri yo avèk manto de gras ou a, kouvri yo a manto de gras ou a, kouvri yo a manto de gras ou a, Senyè. Fè yo gras, paske nou konnen, alelouya, wi, nou peche kont ou, nou pa mache jan ou menm ou mande a, e ou di se moun ki mache dwat, se moun ki gen krentif pou ou, Senyè. Men pwoblèm lavi fè pitit ou yo ap kouri monte, kouri desann. Gen defwa, Senyè, alelouya, alelouya, e menm jan Pòl di, o, gen defwa, Senyè, nou byen dispoze, yo byen dispoze, men lespri a, Senyè, li fèb. Mande w tanpri, Senyè, e plante bon Sentespri w nan lavi nou, chaken de nou, Senyè, pou ke nou kapab reziste, reziste, pou nou kapab reziste kont tantasyon dyab la. Senyè, ankò, nou remèt pitit, pitit fi w yo, pitit gason, chak moun, Senyè, ki gen yon tèt chaje. Pa gen yon moun, Senyè, ki pa gen yon pwoblèm. Gen defwa pwoblèm nan moun nan pa ka esplike l. Gen bagay nou genyen nou pa ka di moun ni. E pa, menm lè nou ta di yon moun, li pa ka regle anyen pou nou ladan l. Se ou menm sèl, Senyè. Avan w, pandan w, menm aprè w, p ap gen yon lòt. Maten an, Senyè, mwen mande w, Pè Sen, rantre nan lavi chak pitit fi w, pitit gason w yo. Rantre, Senyè, alelouya, espesyalman nan sa yo k ap trilbiche, ki gen pwoblèm. Yo pa konnen kisa pou yo fè. Yo deja pa gen travay. O, alelouya. Yo gen tout ti sa yo gen, se tanporè, Senyè. Se tanporè, yo pa konnen pou konbyen jou. Se diskisyon, o, se etranje, alelouya, k ap pran posesyon, k ap chèche pou wè si yo ta ba yo yon favè. Men favè nou bezwen pou pèp ayisyen an, Senyè. Favè pèp ayisyen an, Senyè, se ou menm, se nan ou menm pou l soti. Mande yon favè espesyal, Senyè, pou les Haïtiens. Mande yon favè espesyal, Senyè, pou peyi Dayiti. Nou mande yon favè espesyal, Senyè, pou isit Ozetazini, kote n ap viv la, Senyè. Lè n ap tande nouvèl, lè n ap tande sa k ap pase, nou pa konnen kote sa prale, nou pa konnen sa k genyen. Men ou menm, Senyè, ki sonde kè e ren, ou menm ki konnen. Paske se ou menm ki di lide, pwogram mond lan se nan men w li ye. Pou kontwòl tout peyi yo se nan men w yo ye. Mande w maten an, Senyè, pran kontwòl. Pran kontwòl lavi nou, pran kontwòl mond lan, pran kontwòl espesyal isit Ozetazini e Ayiti, Senyè. O, alelouya, pi gwo pwoblèm Ayisyen genyen nan depòtasyon sa, se paske nou pa gen yon peyi, yo pa gen yon kote pou yo ale, yo pa genyen yon kote pou yo ale. Depòtasyon ap fèt, Senyè. Se peyi ke moun yo pa konnen, se la y al lage yo. Ki lavi sa a, Senyè? Se pa menm lakay yo, piske lakay ou gen pwoblèm, yo voye w yon lòt kote, paske se wè yo pa vle wè w nan je yo. Yo pa vle wè w sou tè an nò yo a, sou trezò yo a. Yo pa vle wè Ayisyen ladan l. Men Lesenyè, m konnen, m konnen ou menm ki gen tout pouvwa. Pouvwa dè pouvwa, w ap rantre nan sa. Kès sa, mwen remèt li ba ou. M mande w tanpri, fè gras avèk pèp ou a. Fè gras a sa yo k ap depòte. Fè gras a sa k ap depòte an kachèt yo. Lè y ap ba yo nonb, Senyè, kantite ki gentan ale, ou pa konnen ki lè yo fèt, y ap fèt anba. Mwen mande w, Senyè, tanpri, fè chèf k ap ramase, jete, brize, mete, voye, ale, tout sa k ap fèt yo, Senyè, mande w tanpri pran kontwòl yo. Pran kontwòl yo, Senyè. Pran kontwòl lemonn, pran kontwòl chèf yo, pran kontwòl moun k ap deside yo, pran kontwòl yo. Se priyè mwen adrese avè w maten an, Senyè. Men pitit ou yo, mwen remèt yo ba ou, mande w tanpri, bay Ayisyen Ayisyen yon favè espesyal. Mwen mande w yon favè espesyal, Senyè, pou pèp ayisyen. M priye w, Senyè. Byeneme, maten an, nou te di de mo ale, Senyè, pou pèp ayisyen. Men nou menm, pèp la, nou menm Ayisyen, Ayisyen bon, Ayisyen pa bon, Ayisyen, alelouya, ki gen Bondye, Ayisyen ki pa konn Bondye, m mande w, maten an, konsèy mwen pou ou, konsèy mwen pou ou, rete nan pye Bondye tande, rele Bondye tande, pale avè Bondye tande, paske Senyè ou, Jezi Kris, e li menm, li se Senyè ou, li se Sovè ou, li gen pitye pou ou, li te vin asepte pou l te mouri pou w kapab gen lavi. Kisa w pa ka mande l la? Kisa w pa ka di l? Sitiyasyon an pa bon pou ou. Nenpòt jan, nenpòt kòman ou tande l, nenpòt kòman w ap viv, nenpòt sa w pa ka sipòte ankò a, rele Jezi. Maten an m vini pou m di w, rele Jezi nan tout sikonstans. Paske se li menm ki di, rele m, rele m. M ap vini, m ap la avè nou, epi m ap ba ou sa ou gen bezwen an. Li di, frape, l ap ouvè. Frape, l ap ouvè. Epi lè l ouvè, mande sa ou gen bezwen. Anpil fwa nou rete soufri twò lontan, se paske lè nou frape, pòt la ouvè, nou pa konn sa pou nou di. Anpil fwa nou priye pou sa nou poko menm konnen ki pral rive nou nan lavi. Maten an, mwen mande nou, mete tèt nou ansanm, an nou priye pou nou mande Bondye sa nou gen bezwen, epi l ap ban nou l. Paske ou gen yon bon Bondye, yon bon Sovè, alelouya. Paske si l te deplase, li te desann sur latè pou l te vin fè l moun, alelouya, epi l vin pran plas lòm, moun wi, li fè l moun, li pase mizè menm jan a moun, li aprann moun, li fè moun aprann, alelouya, kijan pou yo viv, e avan l ale, avan l ale, li di, li di nou, li di lòm, nou wè mwen menm ki bwa vèt, kijan m pran dife, paske Lesenyè konnen kisa pèsekisyon ye. Lesenyè konnen kisa pwoblèm ye. Li konnen sa grangou ye. Li konnen sa desepsyon ye. Li konnen lè w pa kapab ankò. Paske Jezi te rive nan yon moman, li te di, Papa, si se posib pou ta elwaye gode amè sa a. Avèk yon kè dezespere, tris. Sa vle di, Senyè a, Sovè nou an, Jezi Kris, li konnen lè w pa kapab ankò. Men lè w pa kapab, rele. Lè Jezi te rele Papa, an, li rele Papa, e Lespri a, li fè kontak a Lespri a. Se pou, e jwèt la jwe konsa, pou ou menm, lè w tonbe nan detrès ou yo, pou konnen kiyès pou rele. Pou ka konnen kiyès pou rele. Jezi te rele. Ou menm ou ka rele. L ap tann ou. L ap tann ou pou w rele l. Pou l kapab delivre w nan sa w ye a. E m ap di w yon pawòl maten an. Gen bagay si w pa mande l ou p ap jwenn li. Gen bagay si w pa fè li p ap travay byen pou ou. Si doktè a ba ou yon preskripsyon, jan l di w pran l lan, ou pa pran l konsa, medikaman sa p ap fè anyen pou ou. Paske souvan ou konnen, yo konn di w pran 3 grenn pa jou. Epi ou menm ou leve maten, yo di w 3 fwa pa jou. Kan doktè di w 3 fwa pa jou, se nan manje. Ou pran nan kolasyon. Ou pran l. Ou pran l a chak lè, a midi, nenpòt lè ou pral manje a, aswè, ou pran l ankò. Se sa ki di 3 fwa pa jou. Epi ou menm ou sèlman leve, san manje, ou pran 3 grenn nan, paske se 3 doktè a te di, a m tou pran l. Epi ou rive nan wout, men machin nan ka, ou tèt ou ap vire, ou pa ka kondwi, ou santi ou byen mal, si w betize se nan emergency room, paske sa depan fòs medikaman an, paske chak medikaman gen fòs pa yo. Epi ou pran tou lè 3, yon sèl kou, kisa k rive w? Ou deranje w, ou deranje kò w, ou deranje tèt ou, ou deranje sante w. Ou deranje sante w. Èske sa se fòt doktè a? Non, se pa fòt doktè a. Paske li te montre w, li te di w, li te preskri w li, papye a ekri. Famasi a remete l ankò pou l di w 3 fwa pa jou. Oubyen 2 maten, 2 a midi, 2 aprè midi, aswè, ou pran tou lè 6 yon sèl kou. Kisa m ap di w maten an? Mwen vle di w konsa, se pou mete, mwen menm avè w, an nou mete disiplin nan lavi nou, paske gen anpil mal ki rive nou se fòt nou. Gen bagay ki rive, se fòt nou. Gen maladi ki touye nou, se fòt nou. Paske nou pa t regle l byen. Maten an m di w, rele Jezi. Jezi di, rele m nan sikonstans ou yo. Pote pakèt ou yo ban mwen. M ap ede w. M ap delivre w. Sèlman konnen m. Renmen m. Paske se sa l di nan le Sòm 91, Senyè a di, m ap sove moun ki renmen mwen, ki konnen mwen. Alelouya! Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avè l. M ap delivre l. M ap fè l wè se mwen menm ki delivre l, se mwen menm ki vin sove l, se mwen menm ki fè l gras, se mwen menm. Men sa l di, gen yon kondisyon, se yon kondisyon, si w ta renmen Jezi, ou konnen li, alelouya, ou konnen Senyè a, Ou renmen l, men si w pa rele l, li p ap reponn. W ap gen pwoteksyon. W ap gen pwoteksyon. Lapli a, lè l tonbe, l tonbe pou ni moun ki rele, ni moun ki pa rele. W ap toujou jwenn manje ojoulejou. Men gen yon pwoblèm ki rantre nan lavi w, si w pa rele Jezi, li p ap egzekite. Alò maten an m ankouraje w cheri, cheri m yo, pa neglije rele Jezi. Nan tout sikonstans, rele Jezi. Paske Satan ledyab gen yon plan pou ou, espesyalman pou nou k ap sèvi Bondye, nou ki gentan pran angajman pou nou rete nan prezans Senyè a toutan. Ha! Gen konplo, gen trik, gen jijman, gen tout kalite bagay. Lè l pase nan bò sa, l pa pran w. L ap pase nan yon lòt bò, l pa pran w. Wi, li pase pa dèyè, li pa jwenn ou. L ap chèche yon kote kanmenm pou l jwenn ou. Paske misyon li, li vin akonpli yon misyon, fò l akonpli l. Fò l akonpli l. Fò l akonpli l. Alò maten an m vin di w konsa. Mwen vin di w, rele Jezi nan sikonstans ou yo, nan pwoblèm ou yo. Pa prese lage sa. Pa prese kite sa. Wi, desepsyon yo fò. Wi, sa y ap di w yo mal pou ou vre. Wi, yo fè mal. Derespektan. Men se pou w ka sipòte lè sa rive w. Se pou w sipòte derespektan. Paske viktwa se lè ou reziste kont plan Satan ledyab. Paske Satan ledyab p ap vini maske, li p ap vini a mas, li p ap vini avèk kason, li p ap vini san parèt a kwòk, li p ap vini avèk kòn nan tèt pou fè w kouri pou w konnen se dyab. Se a moun l ap vini, se a zanmi w, se madanm, se mennaj, se nenpòt jan li kapab la. Ou wè w pase konsa, epi l ap veye w pi ba. Toutan nou kretyen nou pran ladan yo. Mwen menm m konn pran ladan yo. Fanmi, zanmi, legliz konn pran ladan yo. M konn temwen kretyen ki pran nan trik satan ledyab. Mwen temwen. Men maten an m vini pou m di w konsa. Ann fè tout sa n kapab pou nou soti nan sa. Fè Satan Ledyab konnen Senyè a se bèje w, ou p ap janm manke anyen. Ki jou mwen menm avè w n a reziste pou nenpòt sa k vini an, paske Senyè a se gadò w, se li k ap pwoteje w. David di konsa. Nou ka souvan, nou wè m la nan Som 23, se paske, alelouya, n ap resite l twò lontan epi n ap tonbe nan falèz yo. David di, menm si l ap mache nan yon wout ki fè nwa anpil, menm lè li pa gen sekou, li pa gen pèsonn moun pou l rele, lè l rele, pèsonn pa reponn li. Li di sa pa fè anyen, paske se ou menm k ap pwoteje m, se ou menm k ap ban m wout. Epi, David di, kisa Senyè a fè? Li pran mwen, li mete m nan zèb ki pi fre a, nan kote moun pa t espere a, se la li mete m, se la li fè m manje. Li pran dlo ki fre a, ki bèl la, ki pwòp la, alelouya, se la li fè m bwè. Epi li ranje, li ranje devan tout ènmi yo. Kisa? Li fè w kanpe devan ènmi yo. Moun ki te di sa p ap ranje pou ou a, moun ki te di anyen p ap janm mache pou ou a, moun ki te di si e pa mwen menm li p ap viv la, sa k te di mwen menm m pa gen dwa janm ede l ankò, m ede l konbyen fwa, nou pa konn wè manman gen papa, gen pitit ki mete manman yo deyò, gen pitit ki pa ede fanmi, gen manman ki dekouraje a pitit paske li fè l depanse twòp epi l fini avè l. Men le Senyè Jezi Kris, li p ap janm, li poko janm e l p ap janm abandone w sou wout ou. M ankouraje w, priye, priye, mande e w ap jwenn sa w gen bezwen an. Se te yon ti koze avèk Sè Nini. Tounen vin jwenn Jezi. Jezi Kris ki gen tout pouvwa beni w, konseye w, pwoteje w e pou jwenn lavi ou bezwen an. Jezi beni w.